Beatrice, ban m bloke w avèk bagay Jimmy pral flite grenn yo. Jimmy gad ki grenn li k la flite. Jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! M di nou sa, Pè Jojo k ap fè fo fim, ap di betiz, ap joure, m pa nan joure a Pè Jojo. Lè w te konn dòmi nan salon kay moun yo te konn flite l paske do w ap swe w pa santi bon. Ou se yon vye moun fou, m pa nan vin joure avè w la, men si tèt ou te dwat, ou konn m t ap gentan depatche w isi deja. Woy Bondye! Woy Bondye! Mennen manman w bò isit la, fè l sispann vann chabon nan Peguy-Ville. Bezwen Jezi! Bagay konsa nou pa flite grenn Pè Jojo. Nou pral rive nan yon degre pete plafon. M ap flite tout anba grenn nou. Oh! Oh! Antouka moun fou pa mouri fasil. Ou menm ou son nèg lè w vin la ou te konn ap vòlè tanbou, ou kraze disip, ou bay Gazzman madichon, ou te konn ap. Pè Jojo al ranse a fatra pa yo tande papa. Fanm se babysit wap fè nan yon basement kenbe timoun, ou konn ap fè live timoun nan rele weenn. Men kaka. Men ou wè nèg an moun fou ye la, kounye a talè la li pral mande madanm mwen fanm la, kounye a talè li pral gen foli la, peze bounda pitit mwen. Nèg kap viv Ayiti pou l imilye mwen, li pa ka imilye m. Li pa nan fanm la, dechay pè jojo la ka kole pou yo. Se sa k koz ke m ap kriye jodi a. Ayayay ay.